Frè mwen yo ki aletranje, Ayiti, a partout le monde. Jodi a, mwen se yon jèn teknisyen agwonomi ki se k ap frape o nivo agrikilti. Men nouvèl remèd ke nou pote pou tout moun ki fè pati maladi ki se rele kowonaviris nan mond lan, yo pa ka, yo pa ka, yo pat ka jwenn tretman pou li, men nou menm etanke an Afrik, etanke Ayisyen, nou fè rechèch e nou jwenn remèd ki bon pou li, ki se plant natirèl. Nan plant natirèl yo, pou nou ale pi vit, pi rapid, pou moun yo kapab gentan tande voice la. Depi Gonayiv, Ayiti, ki te relye ansanm avèk an Afrik, ebyen ke se nou menm ki twouve la meyè solisyon pou kowonaviris, menm si ke ou pa pran piki, menm si ou pa pran konprime, men sa li vrèman bon avèk plant natirèl ke nou jwenn tretman, pa vwa Bondye, pa vwa Lesentespri ki anwo nan syèl la. W ap bezwen pran yon bout lalwa. Yon bout lalwa. Tout moun konn sa yo rele lalwa, an anglè, m kwè yo rele li aloe. E gen yon ji aloe yo vann pou sa. Men w ap pran lalwa sa a, w ap fè l fè 6 tranch. W ap retire 2 sou kote lalwa. Epi w ap koupe l, w ap fè l fè 6 tranch. Nan 6 tranch lan, w ap pran l, w ap mete l nan 3 lit dlo. Ki se 3 kola dlo n ap pran li. Nan 3 lit dlo a, n ap mete l nan, w ap mete 6 mòso, 6 mòso lalwa nan yon po, epi w ap toufe l. Si w mete l a 6 è, 6 è di maten, w ap debouche l nan 6 è de lapremidi. Fò l fè 24 èdtan. Nou konnen ke moun yo pa konn renmen pasyante pou yo veye lè a. N ap fè l fè 24 èdtan. Aprè 24 è de tan, enben, li menm li deja fè sa l gen pou l te fè, enben, ou ka pran yon tas. Pou moun ki malad la, ki gen maladi a nan san l deja, e l ap pran demi tas. Pou moun ki potko gen l lan, l ap pran yon tas. Sa pa yon mal si nou pran yon tas, men n ap kontinye pran demi tas. N ap fè sa pandan 6 jou. Aprè 6 jou, yon moun ki te malad aprè 6 jou l geri. Men ou menm ki pa t ko gen l menm nan ou fè l la, ou mèt al pale avèk yon moun ki gen kowonaviris, li pa, ou pa fouti pran kowonaviris. E se yon tretman ki dirab. Se yon tretman ki dirab avèk plant natirèl, avèk baz natirèl ke nou jwenn e solisyon pou kowonaviris. Ede m pataje mesaj sa a ansanm avèk tout frè e zanmi, ou menm ki ta renmen sove yon fanmi w, yon frè w, yon kouzen w, yon vwazinaj ou, pataje mesaj la ansanm avè l, pa kenbe l pou ou menm sèl. Bondye p ap manke pa beni w. Mèsi. Depi Gonayiv, Ayiti, Nèg Opoto. Frè mwen yo ki aletranje, Ayiti, a partout le monde. Jodi a, mwen se yon jèn teknisyen agwonomi ki se k ap frape o nivo agrikilti. Men nouvèl remèd ke nou pote pou tout moun ki fè pati maladi ki se rele kowonaviris nan mond lan, yo pa ka, yo pa ka, yo pat ka jwenn tretman pou li, men nou menm etanke an Afrik, etanke Ayisyen, nou fè rechèch e nou jwenn remèd ki bon pou li, ki se plant natirèl. Nan plant natirèl yo, pou nou ale pi vit, pi rapid, pou moun yo kapab gentan tande voice la. Depi Gonayiv, Ayiti, ki te relye ansanm avèk an Afrik, ebyen ke se nou menm ki twouve la meyè solisyon pou kowonaviris, menm si ke ou pa pran piki, menm si ou pa pran konprime, men sa li vrèman bon avèk plant natirèl ke nou jwenn tretman. Pa vwa Bondye, pa vwa Lesentespri ki anwo nan syèl la. W ap bezwen pran yon bout lalwa. Yon bout lalwa. Tout moun konn sa yo rele lalwa, an anglè, m kwè yo rele li aloe. E gen yon ji aloe yo vann pou sa. Men w ap pran lalwa sa a, w ap fè l fè 6 tranch. W ap retire 2 sou kote lalwa, epi w ap koupe l, w ap fè l fè 6 tranch. Nan 6 tranch lan, w ap pran l, w ap mete l nan 3 lit dlo. Ki se 3 kola dlo n ap pran li. Nan 3 lit dlo a, n ap mete l nan, w ap mete 6 mòso, 6 mòso lalwa nan yon po, epi w ap toufe l. Si w mete l a 6 è, 6 è di maten, w ap debouche l nan 6 zè dlapremidi, fò l fè 24 èdtan. Nou konnen ke moun yo pa konn renmen pasyante pou yo veye lè a. N ap fè l fè 24 èdtan. Aprè 24 è de tan, enben, li menm li deja fè sa l gen pou l te fè, enben, ou ka pran yon tas. Pou moun ki malad la, ki gen maladi a nan san l deja, e l ap pran demi tas. Pou moun ki potko gen l lan, l ap pran yon tas. Sa pa yon mal si nou pran yon tas, men n ap kontinye pran demi tas. N ap fè sa pandan 6 jou. Aprè 6 jou, yon moun ki te malad, aprè 6 jou l geri. Men ou menm ki pa t ko genyen l menm nan ou fè l la, ou mèt al pale avèk yon moun ki gen kowonaviris, ou pa fouti pran kowonaviris. E se yon tretman ki dirab. Se yon tretman ki dirab avèk plant natirèl, avèk baz natirèl ke nou jwenn e solisyon pou kowonaviris. Ede m pataje mesaj sa a ansanm avèk tout frè e zanmi, ou menm ki ta renmen sove yon fanmi w, yon frè w, yon kouzen w, yon vwazinaj ou, pataje mesaj la ansanm avè l, pa kenbe l pou ou menm sèl. Bondye p ap manke pa beni w. Mèsi. Depi Gonayiv, Ayiti, nèg Opoto. Kòman w ye chouchou nap lite boubou m wè map ekri nou m paka jwenn nou men m ta swete mesaj sa rive jwenn nou paske coronavirus la aktyèlman Ayiti li Ayiti daprè yon sous byen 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 ke m fè konfyans ke li nan 2 gwo lopital Ayiti li nan Sen Jozèf li nan Bernard Meuze Paske gen yon ka, se yon moun ki soti isit, Etazini, k ale fè, bon, m pa konn se Etazini, nan ki peyi l soti egzakteman, l al fè yon fineray Ayiti, li antre avèk ka. Kounye a, mèt lopital yo, gran nèg yo di yo p ap deklare sa. Si yo deklare l, gen kowonaviris la Ayiti, y ap, yo p ap, moun p ap frekante lopital la. Yo jis kenbe sa. Depi midi, m tande tout doktè, enfimyè, yo kite lopital la. Pa kont, youn di lòt, piga nou bo moun, tout, depi nou soti nan lari, lave men nou, lave kle nou, lave telefòn nou, paske yo se pòtè mikwòb yo ye, epi bwè te cho, te jenjanm, fè tout zanmi nou konnen ke kowonaviris la, aktyèlman li Ayiti. Se mechan yo mechan, gran nèg yo mechan, yo pa vle di sa. Se pou nou fè mesaj la pase, pou tout moun konnen ke kowonaviris la li Ayiti pou nou pran prekosyon. Paske Itali la se fèmen yo fèmen Itali nèt pou moun pa antre ladan l, sa k anndan tou anndan. Yo fèmen peyi a pou yo ka kontwole ka a. Tèlman bagay yo difisil, Etazini la kòmanse pouri. Li toupatou. Pa panse ke kowonaviris la pa Ayiti pou n ap lage kò nou. Li Ayiti. Se deklare yo poko vle deklare ke si gen ka kowonaviris la Ayiti. Aktyèlman, yo anrejistre toujou gen 2 ka. Tande, fè mesaj la pase pou youn di lòt pou nou sove Ayiti, pou nou sove Ayisyen. Paske gran nèg yo pa ta renmen wè Ayisyen kanpe, yo ta renmen pou Ayisyen soufri, pou Ayisyen mouri. Ok? Bagay sa se yon sous mwen fè konfyans ki di mwen, li di m rele fanmi m, zanmi m, mete yo okouran pou yo konnen ke kowonaviris la, li Ayiti. Pran prekosyon nou mezanmi. Prekosyon pa kapon. Ok? Viris. E se yon tretman ki dirab. Se yon tretman ki dirab avèk plant natirèl, avèk baz natirèl ke nou jwenn e solisyon pou kowonaviris. Ede m pataje mesaj sa a ansanm avèk tout frè e zanmi, ou menm ki ta renmen sove yon fanmi w, yon frè w, yon kouzen w, yon vwazinaj ou, pataje mesaj la ansanm avè l, pa kenbe l pou ou menm sèl. Bondye p ap. Frè mwen yo ki aletranje, Ayiti, a partout le monde. Jodi a, mwen se yon jèn teknisyen agwonomi ki se k ap frape o nivo agrikilti. Men nouvèl remèd ke nou pote pou tout moun ki fè pati maladi ki se rele kowonaviris nan mond lan, yo pa ka, yo pa ka, yo pat ka jwenn tretman pou li, men nou menm etanke an Afrik, etanke Ayisyen, nou fè rechèch e nou jwenn remèd ki bon pou li, ki se plant natirèl. Nan plant natirèl yo, pou nou ale pi vit, pi rapid, pou moun yo kapab gentan tande voice la. Depi Gonayiv, Ayiti, ki te relye ansanm avèk an Afrik, ebyen ke se nou menm ki twouve la meyè solisyon pou kowonaviris, menm si ke ou pa pran piki, menm si ou pa pran konprime, men sa li vrèman bon avèk plant natirèl ke nou jwenn tretman. Pa vwa Bondye, pa vwa Lesentespri ki anwo nan syèl la. W ap bezwen pran yon bout lalwa. Yon bout lalwa. Tout moun konn sa yo rele lalwa, an anglè, m kwè yo rele li aloe. E gen yon ji aloe yo vann pou sa. Men w ap pran lalwa sa, w ap fè l fè 6 tranch. W ap retire 2 sou kote lalwa, epi w ap koupe l, w ap fè l fè 6 tranch. Nan 6 tranch lan, w ap pran l, w ap mete l nan 3 lit dlo. Ki se 3 kola dlo n ap pran li. Nan 3 lit dlo a, n ap mete l nan, w ap mete 6 mòso, 6 mòso lalwa nan yon po, epi w ap toufe l. Si w mete l a 6 è, 6 è di maten, w ap debouche l nan 6 è dlapremidi. Fò l fè 24 èdtan. Nou konnen ke moun yo pa konn renmen pasyante pou yo veye lè a. N ap fè l fè 24 èdtan. Aprè 24 è de tan, enben, li menm li deja fè sa l gen pou l te fè, enben, ou ka pran yon tas. Pou moun ki malad la, ki gen maladi a nan san l deja, e l ap pran demi tas. Pou moun ki potko gen l lan, l ap pran yon tas. Sa pa yon mal si nou pran yon tas, men n ap kontinye pran demi tas. N ap fè sa pandan 6 jou. Aprè 6 jou, yon moun ki te malad aprè 6 jou l geri. Men ou menm ki pa t ko gen l menm nan ou fè l la, ou mèt al pale avèk yon moun ki gen kowonaviris, li pa, ou pa fouti pran kowonaviris. E se yon tretman ki dirab. Se yon tretman ki dirab avèk plant natirèl, avèk baz natirèl ke nou jwenn e solisyon pou kowonaviris. Ede m pataje mesaj sa ansanm avèk tout frè e zanmi ou menm ki ta renmen sove yon fanmi w, yon frè w, yon kouzen w, yon vwazinaj ou, pataje mesaj la ansanm avè l, pa kenbe l pou ou menm sèl. Bondye p ap manke pa beni w. Mèsi. Depi Gonayiv, Ayiti, nèg Opoto. Kòman w ye chouchou nap lite boubou m wè map ekri nou m paka jwenn nou men m ta swete mesaj sa rive jwenn nou paske kowonaviris la aktyèlman Ayiti li Ayiti daprè yon sous byen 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 ke m fè konfyans ke li nan 2 gwo lopital Ayiti li nan Sen Jozèf li nan Bernard Meuze Paske gen yon ka, se yon moun ki soti isit, Etazini, k ale fè, bon, m pa konn se Etazini, nan ki peyi l soti egzakteman, l al fè yon fineray Ayiti, li antre avèk ka. Kounye a, mèt lopital yo, gran nèg yo di yo p ap deklare sa. Si yo deklare l gen kowonaviris la Ayiti, y ap, yo p ap, moun p ap frekante lopital la. Yo jis kenbe sa. Depi midi, m tande tout doktè, enfimyè, yo kite lopital la. Pa kont, youn di lòt, piga nou bo moun, tout, depi nou soti nan lari, lave men nou, lave kle nou, lave telefòn nou, paske yo se pòtè mikwòb yo ye, epi bwè te cho, te jenjanm, fè tout zanmi nou konnen ke kowonaviris la, aktyèlman li Ayiti. Se mechan yo mechan, gran nèg yo mechan, yo pa vle di sa. Se pou nou fè mesaj la pase, pou tout moun konnen ke kowonaviris la li Ayiti pou nou pran prekosyon. Paske Itali la se fèmen yo fèmen Itali nèt pou moun pa antre ladan l, sa k anndan tou anndan. Yo fèmen peyi a pou yo ka kontwole ka a. Tèlman bagay yo difisil, Etazini la kòmanse pouri. Li toupatou. Pa panse ke kowonaviris la pa Ayiti pou n ap lage kò nou. Li Ayiti. Se deklare yo poko vle deklare ke si gen ka kowonaviris la Ayiti. Aktyèlman yo anrejistre toujou gen 2 ka. Tande, fè mesaj la pase pou youn di lòt pou nou sove Ayiti, pou nou sove Ayisyen. Paske gran nèg yo pa ta renmen wè Ayisyen kanpe, yo ta renmen pou Ayisyen soufri, pou Ayisyen mouri. Ok? Bagay sa se yon sous mwen fè konfyans ki di mwen, li di m rele fanmi m, zanmi m, mete yo okouran pou yo konnen ke kowonaviris la li Ayiti. Pran prekosyon nou mezanmi. Prekosyon pa kapon. Ok? Frè mwen yo ki aletranje, Ayiti, a partout le monde. Jodi a, mwen se yon jèn teknisyen agwonomi ki se k ap frape o nivo agrikilti. Men nouvèl remèd ke nou pote pou tout moun ki fè pati maladi ki se rele kowonaviris nan mond lan, yo pa ka, yo pa ka, yo pat ka jwenn tretman pou li, men nou menm etanke an Afrik, etanke Ayisyen, nou fè rechèch e nou jwenn remèd ki bon pou li, ki se plant natirèl. Nan plant natirèl yo, pou nou ale pi vit, pi rapid, pou moun yo kapab gentan tande voice la. Depi Gonayiv, Ayiti, ki te relye ansanm avèk an Afrik, ebyen ke se nou menm ki twouve la meyè solisyon pou kowonaviris, menm si ke ou pa pran piki, menm si ou pa pran konprime, men sa li vrèman bon avèk plant natirèl ke nou jwenn tretman. Pa vwa Bondye, pa vwa Lesentespri ki anwo nan syèl la. W ap bezwen pran yon bout lalwa. Yon bout lalwa. Tout moun konn sa yo rele lalwa, an anglè, m kwè yo rele li aloe. E gen yon ji aloe yo vann pou sa. Men w ap pran lalwa sa a, w ap fè l fè 6 tranch. W ap retire 2 sou kote lalwa a, epi w ap koupe l, w ap fè l fè 6 tranch. Nan 6 tranch lan, w ap pran l, w ap mete l nan 3 lit dlo. Ki se 3 kola dlo n ap pran li. Nan 3 lit dlo a, n ap mete l nan, w ap mete 6 mòso, 6 mòso lalwa nan yon po, epi w ap toufe l. Si w mete l a 6 è, 6 è di maten, w ap debouche l nan 6 è de lapremidi. Fò l fè 24 èdtan. Nou konnen ke moun yo pa konn renmen pasyante pou yo veye lè a. N ap fè l fè 24 èdtan. Aprè 24 è de tan, enben, li menm li deja fè sa l gen pou l te fè, enben, ou ka pran yon tas. Pou moun ki malad la, ki gen maladi a nan san l deja, e l ap pran demi tas. Pou moun ki potko gen l lan, l ap pran yon tas. Sa pa yon mal si nou pran yon tas, men n ap kontinye pran demi tas. N ap fè sa pandan 6 jou. Aprè 6 jou, yon moun ki te malad aprè 6 jou l geri. Men ou menm ki pa t ko genyen l menm nan ou fè l la, ou mèt al pale avèk yon moun ki gen kowonaviris, li pa, ou pa fouti pran kowonaviris. E se yon tretman ki dirab. Se yon tretman ki dirab avèk plant natirèl, avèk baz natirèl ke nou jwenn e solisyon pou kowonaviris. Ede m pataje mesaj sa a ansanm avèk tout frè e zanmi ou menm ki ta renmen sove yon fanmi w, yon frè w, yon kouzen w, yon vwazinaj ou, pataje mesaj la ansanm avè l, pa kenbe l pou ou menm sèl. Bondye p ap manke pa beni w. Mèsi. Depi Gonayiv, Ayiti, Nèg. Kòman w ye chouchou nap lite boubou m wè map ekri nou m paka jwenn nou men m ta swete mesaj sa rive jwenn nou paske kowonaviris la aktyèlman Ayiti li Ayiti daprè yon sous byen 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 ke m fè konfyans ke li nan 2 gwo lopital Ayiti li nan Sen Jozèf li nan Bernard Meuze Paske gen yon ka, se yon moun ki soti isit, Etazini, k ale fè, bon, m pa konn se Etazini, nan ki peyi l soti egzakteman, l al fè yon fineray Ayiti, li antre avèk ka. Kounye a, mèt lopital yo, gran nèg yo di yo p ap deklare sa. Si yo deklare l gen kowonaviris la Ayiti, y ap, yo p ap, moun p ap frekante lopital la. Yo jis kenbe sa. Depi midi, m tande tout doktè, enfimyè, yo kite lopital la. Pa kont, youn di lòt, piga nou bo moun, tout, depi nou soti nan lari, lave men nou, lave kle nou, lave telefòn nou, paske yo se pòtè mikwòb yo ye, epi bwè te cho, te jenjanm, fè tout zanmi nou konnen ke kowonaviris la, aktyèlman li Ayiti. Se mechan yo mechan, gran nèg yo mechan, yo pa vle di sa. Se pou nou fè mesaj la pase, pou tout moun konnen ke kowonaviris la li Ayiti pou nou pran prekosyon. Paske Itali la se fèmen yo fèmen Itali nèt pou moun pa antre ladan l, sa k anndan tou anndan. Yo fèmen peyi a pou yo ka kontwole ka a. Tèlman bagay yo difisil, Etazini la kòmanse pouri. Li toupatou. Pa panse ke kowonaviris la pa Ayiti pou n ap lage kò nou. Li Ayiti. Se deklare yo poko vle deklare ke si gen ka kowonaviris la Ayiti. Aktyèlman yo anrejistre toujou gen 2 ka. Tande, fè mesaj la pase pou youn di lòt pou nou sove Ayiti, pou nou sove Ayisyen. Paske gran nèg yo pa ta renmen wè Ayisyen kanpe, yo ta renmen pou Ayisyen soufri, pou Ayisyen mouri. Ok Bagay sa se yon sous mwen fè konfyans ki di mwen, li di m rele fanmi m, zanmi m, mete yo okouran pou yo konnen ke kowonaviris la li Ayiti. Pran prekosyon nou mezanmi. Prekosyon pa kapon. Ok. Kòman w ye chouchou nap lite boubou m wè map ekri nou m paka jwenn nou men m ta swete mesaj sa rive jwenn nou paske kowonaviris la aktyèlman Ayiti li Ayiti Daprè yon sous byen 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 ke m fè konfyans ke li nan 2 gwo lopital Ayiti. Li nan Sen Jozèf, li nan Bernard Meuze. Paske gen yon ka, se yon moun ki soti isit, Etazini, k ale fè, bon, m pa konn se Etazini, nan ki peyi l soti egzakteman, l al fè yon fineray Ayiti, li antre avèk ka. Kounye a, mèt lopital yo, gran nèg yo di yo p ap deklare sa. Si yo deklare l gen kowonaviris la Ayiti, yo p ap, moun p ap frekante lopital la. Yo jis kenbe sa. Depi midi, m tande tout doktè, enfimyè yo kite lopital la. Pa kont, youn di lòt, piga nou bo moun, tout, depi nou soti nan lari, lave men nou, lave kle nou, lave telefòn nou, paske yo se pòtè mikwòb yo ye, epi bwè te cho, te jenjanm, fè tout zanmi nou konnen ke kowonaviris la aktyèlman li Ayiti. Se mechan yo mechan, gran nèg yo mechan, yo pa vle di sa. Se pou nou fè mesaj la pase, pou tout moun konnen ke kowonaviris la li Ayiti, pou nou pran prekosyon. Paske Itali la, se fèmen yo fèmen Itali nèt. Pou moun pa antre ladan l, sa k anndan tou anndan. Yo fèmen peyi a pou yo ka kontwole ka a. Tèlman bagay yo difisil, Etazini la kòmanse pouri. Li toupatou. Pa panse ke kowonaviris la pa Ayiti pou n ap lage kò nou. Li Ayiti. Se deklare yo poko vle deklare ke si gen ka kowonaviris la Ayiti. Ye chouchou, n ap lite boubou. M wè m ap ekri nou, m pa ka jwenn nou, men m ta swete mesaj sa a rive jwenn nou. Paske kowonaviris la aktyèlman Ayiti. Li Ayiti. Daprè yon sous byen, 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 byen ke m fè konfyans, ke li nan 2 gwo lopital Ayiti. Li nan Sen Jozèf, li nan Bernard Meuze. Paske gen yon ka, se yon moun ki soti isit, Etazini, k ale fè, bon, m pa konn se Etazini, nan ki peyi l soti egzakteman, l al fè yon fineray Ayiti, li antre avèk ka. Kounye a, mèt lopital yo, gran nèg yo di yo p ap deklare sa. Si yo deklare l gen kowonaviris la Ayiti, moun p ap frekante lopital la. Yo jis kenbe sa. Depi midi, m tande tout doktè, enfimyè yo kite lopital la. Pa kont, youn di lòt, piga nou bo moun, tout, depi nou soti nan lari, lave men nou, lave kle nou, lave telefòn nou, paske yo se pòtè mikwòb yo ye, epi bwè te cho, te jenjanm, fè tout zanmi nou konnen ke kowonaviris la aktyèlman li Ayiti. Se mechan yo mechan, gran nèg yo mechan, yo pa vle di sa. Se pou nou fè mesaj la pase, pou tout moun konnen ke kowonaviris la li Ayiti, pou nou pran prekosyon. Paske Itali la, se fèmen yo fèmen Itali nèt. Pou moun pa antre ladan l, sa k anndan tou anndan. Yo fèmen peyi a pou yo ka kontwole ka a. Tèlman bagay yo difisil, Etazini la kòmanse pouri. Li toupatou. Pa panse ke kowonaviris la pa Ayiti pou n ap lage kò nou. Li Ayiti. Se deklare yo poko vle deklare ke si gen ka kowonaviris la Ayiti. Aktyèlman, yo anrejistre toujou gen 2 ka. Tande, fè mesaj la pase pou youn di lòt pou nou sove Ayiti, pou nou sove Ayisyen. Paske gran nèg yo pa ta renmen wè Ayisyen kanpe, yo ta renmen pou Ayisyen soufri, pou Ayisyen mouri. Ok? Bagay sa se yon sous mwen fè konfyans ki di mwen, li di m rele fanmi m, zanmi m, mete yo okouran pou yo konnen ke kowonaviris la, li Ayiti. Pran prekosyon nou mezanmi. Prekosyon pa kapon. Ok? Aktyèlman yo anrejistre toujou gen 2 ka. Tande, fè mesaj la pase pou youn di lòt pou nou sove Ayiti, pou nou sove Ayisyen. Paske gran nèg yo pa ta renmen wè Ayisyen kanpe, yo ta renmen pou Ayisyen soufri, pou Ayisyen mouri. Ok? Bagay sa se yon sous mwen fè konfyans ki di mwen, li di m rele fanmi m, zanmi m, mete yo okouran pou yo konnen ke kowonaviris la, li Ayiti. Pran prekosyon nou mezanmi. Prekosyon pa kapon. Ok? Frè mwen yo ki aletranje, Ayiti, a tout le mond. Jodi a, mwen se yon jèn teknisyen agwonomi ki se k ap frape o nivo agrikilti. Men nouvèl remèd ke nou pote pou tout moun ki fè pati maladi ki se rele kowonaviris nan mond lan, yo pa ka, yo pa ka, yo pat ka jwenn tretman pou li, men nou menm etanke an Afrik, etanke Ayisyen, nou fè rechèch e nou jwenn remèd ki bon pou li, ki se plant natirèl. Nan plant natirèl yo, pou nou ale pi vit, pi rapid, pou moun yo kapab gentan tande voice la. Depi Gonayiv, Ayiti, ki te relye ansanm avèk an Afrik, ebyen ke se nou menm ki twouve la meyè solisyon pou kowonaviris, menm si ke ou pa pran piki, menm si ou pa pran konprime, men sa li vrèman bon avèk plant natirèl ke nou jwenn tretman, pa vwa Bondye, pa vwa Lesentespri ki anwo nan syèl la. W ap bezwen pran yon bout lalwa, Yon bout lalwa, tout. Kòman w ye chouchou, n ap lite boubou. M wè m ap ekri nou, m pa ka jwenn nou, men m ta swete mesaj sa a rive jwenn nou. Paske kowonaviris la aktyèlman Ayiti, li Ayiti. Daprè yon sous byen, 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 byen ke m fè konfyans, ke li nan 2 gwo lopital Ayiti. Li nan Sen Jozèf, li nan Bernard Meuze. Paske gen yon ka, se yon moun ki soti isit, Etazini, k ale fè, bon, m pa konn se Etazini, nan ki peyi l soti egzakteman, l al fè yon fineray Ayiti, li antre avèk ka. Kounye a, mèt lopital yo, gran nèg yo di yo p ap deklare sa. Si yo deklare l, gen kowonaviris la Ayiti, moun p ap frekante lopital la. Yo jis kenbe sa. Depi midi, m tande tout doktè, enfimyè, yo kite lopital la. Pa kont, youn di lòt, piga nou bo moun, tout, depi nou soti nan lari, lave men nou, lave kle nou, lave telefòn nou, paske yo se pòtè mikwòb yo ye, epi bwè te cho, te jenjanm, fè tout zanmi nou konnen ke kowonaviris la aktyèlman li Ayiti. Se mechan yo mechan, gran nèg yo mechan, yo pa vle di sa. Se pou nou fè mesaj la pase, pou tout.